sou chanèl Her Design Creations. Nou kontan paske ou te pran tan ou pou te pase vizite nou. E tanpri, pa bliye j'aime videyo an, pa bliye abòne chanèl lan pou nenpòt lè nou ta poste nenpòt videyo, epi pou YouTube kapab voye notifikasyon ba ou otomatikman. W ap premye moun k ap konnen lè nou poste videyo oubyen lè nou live. Anyway guys, avan nou kòmanse sijè nou ki se lis pwodui ke ou kapab itilize pou porosite fòt, porosite nòmal, porosite fèb la. Ebyen, avan ke nou kòmanse sou sijè a, n ap di w ke ou menm ki vizite chanèl lan oubyen ki deja yon fanatik total kapital chanèl Her Design Creations lan, n ap di w ke si ou ta renmen devni manm chanèl lan, ebyen ou kapab fè sa trè fasil. Kòman ou kapab fè sa? Ban m montre w kòman ou kapab fè sa, epi n ap tounen touswit sou enfòmasyon ke nou gen pou nou pataje ansanm avèk ou. Ok mes amours, men kòman ke ou kapab sipòte chanèl lan, e ok. Sa se yon live ki ouvri. An nou di ou monte sou YouTube sou yon live e ke nou pwograme davans. Dabò, ou klike sou like, ok. Sou ti pous lan, ou j'aime videyo an. Apre sa, ou ale sou live chat lan. Ok, sa se la ou kapab tape mesaj. Ebyen, sou kote l la, w ap wè, n ap wè sin dola a. Ou klike sou li. Nou genyen 3 opsyon. Ou genyen Super Sticker, sa se 3 fason ou kapab sipòte chanèl Her Design Creations la. Si ou ta renmen sipòte live yo, de sa yo se chak fwa nou live, ebyen ou kapab sipòte nou avèk Super Sticker, avèk Super Chat. W ap klik, lè ou klike sou Super Sticker an, nou genyen youn pou 99 cents, youn pou 2 dola, ok, avèk ti sin sa yo, so nenpòt sa Bondye mete sou kè w, ebyen ou ofri chanèl lan, YouTube menm pran pa l, epi li bay nou menm ki YouTube creator an pa nou. Ebyen, nenpòt sa ou bay, epi an nou di ou vle achte youn pou 1 dola, ou klike pou send for dollar, ok? Epi si ke ou deja gen kat ou anrejistre sou Google Pay, ebyen l ap pran kat ou, l ap touche, epi otomatikman YouTube voye yon mesaj sa nan chat live lan kote tout moun ap wè konbyen ou kontribye, epi l ap parèt tankou se yon bagay ki soulinye, tout moun ap kapab wè ou ede chanèl lan. N ap retounen, ok, n ap retounen sou sin dola ankò, nou prale sou super chat. Sa se lè ke ou fè yon kòmantè nan live yo, ebyen, kòmantè sa li parèt kòm priyorite tout kòmantè yo. Li parèt anlè tout kòmantè. Menm si tout moun ap kòmante, ebyen, y ap wè pa w lan parèt nan tèt lan. Ok? E super chat. So, ou ka sipòte nou avèk 5 dola, dola. Ok? Sa se yon sèl fwa ou gen pou peye l epi ou fini. Pa gen kat ou yo pral chaje. Non, y ap chaje kat ou, I mean, y ap chaje kat ou, men pa gen bagay tankou yo pral chaje w chak mwa. Ou peye 5 dola epi ou fini yon sèl fwa. Ou kapab ogmante l si w vle, ou bay 500 dola, jiska 500 dola, 2 dola a 500 dola. Ankò, ou klike sou buy, achte e voye, epi yo pran l sou kat debit ou oubyen kat kredi ou, epi ou sipòte chanèl lan. Lòt mwayen ou kapab sipòte chanèl lan, ou klike sou sin dola sa, ou join. Ok? Nou genyen 3 opsyon, 1 dola chak mwa, 99 dola, 99 cents chak mwa, youn 4 dola chak mwa, epi youn 10 dola. Sa 99 cents lan, ebyen w ap gen youn nan badge dola sa yo bò kote non w. Chak fwa w kòmante, tout moun ap toujou wè sin dola sa bò kote non w, sa vle di ou se yon manm chanèl lan, epi chak videyo nou fè, n ap toujou voye, n ap toujou salye w nan videyo yo. Lòt opsyon ke nou genyen se 3,99, 3 dola 99 dola chak mwa. Nenpòt lè ou kapab anile l. Ebyen, non sèlman w ap gen sin dola sa chak mwa, e bò kote non w, n ap site non w nan chak videyo yo, epi n ap reponn, n ap reponn kòmantè w yo nan yon fason espesyal ki pa tankou tout lòt yo. Ok? Then nou gen 10 dola sa chak mwa, sa se MVP an. W ap gen tout lòt opsyon sa yo nèt, ok? Sin dola, n ap nonmen non w, n ap reponn ou yon fason espesyal ki pa tankou tout lòt moun yo. Epi sa ki pi bèl lan, w ap di nou chak semèn ki videyo ke w ta renmen nou poste pou ou. Men se videyo ki bon bagay, ok? Se pa nenpòt videyo, tankou videyo ki desan, ok? Yon videyo ki desan, ok? Ou di nou men kisa w ta renmen nou poste pou ou chak semèn, epi n ap fè sa pou ou. Sa se MVP an, 10 dola chak mwa. Ok? Donk, se te konsa w kapab sipòte nou. Si w vle tou, ou kapab ale sou chanèl lan dirèkteman, w ap toujou jwenn bouton sa a, ki se Join, epi li mennen w dirèkteman nan 3 opsyon sa yo pou w kapab. devni manm nan chanèl la. Mèsi a ou menm lan ki ta renmen devni yon manm. Mèsi ou menm ki toujou sipòte chanèl la nan fason ke ou kapab. Guys, nou retounen. Mèsi paske ou te pran tan pou te gade ti bout videyo sa. N ap retounen touswit nan enfòmasyon ke nou vin pataje ansanm avèk ou. Nou te gen yon live yè swa. Ok, live sa li deja anrejistre sou YouTube lan. Nou te pataje anpil enfòmasyon de kòman, kisa porosite cheve an ye, ki tès ke ou kapab fè pou dekouvri ki tip porosite cheve ke ou genyen. Paske sa ekstrèmman enpòtan, paske si ou pa konnen ki tip porosite cheve ke ou genyen, si l fò, si l fèb, si l nòmal, ebyen ou p ap kapab konnen ki pwodui pou w sèvi, ok, ou p ap kapab konnen ki pwodui ki fè cheve w byen e ki pa fè cheve w byen. E se pa bliye, se pa tout pwodui ki fè cheve w byen. Ok, donk, m ap poste link live la nan videyo sa, m ap mete l nan deskripsyon videyo a, epi m ap mete l nan finisman videyo sa, pou n kapab klike sou li, epi l ap mennen nou dirèkteman nan live la, kote nou pale ni an anglè, ni an kreyòl, ebyen pou kapab dekouvri plis detay sou tès sa yo ke ou kapab fè pou dekouvri èske ou gen yon porosite fèb, nòmal e fòt. Men nan live sa, nou vin pale de lis pwodui. Nou vin pale de lis pwodui ke ou kapab itilize pou ni lè cheve w porosite fèb, ni lè cheve w porosite nòmal. Nòmal, fòt e fèb. Ok? Sorry, chak fwa m yon ti jan twouble. Yes, guys. Paske nan live la nou te gen yè swa, nou pa t jwenn chans pou n te pale de enfòmasyon sa yo. Se pou sa nou chwazi fè ti bout videyo sa pou nou kapab montre w. N ap kòmanse avèk moun ki gen porosite fòt yo. Ankò mwen di w, si w bezwen konn si w genyen porosite fòt oubyen fèb, ou prale nan live lan, w ap jwenn plis detay kòman pou w konnen. Ok, pou moun ki genyen porosite fòt yo, mwen genyen nòt yo la paske yo anpil pou si m pa ta sonje tout, ok. Donk, pou moun ki genyen porosite fòt yo, n ap sèvi avèk engredyan ki genyen beurre. Lè nou di beurre lan, beurre karite. Ok? Sa se yon beurre karite, sa se shea butter. Ok? African shea butter. Li African, ok, nou wè kòman li ye? Mwen konn fè pomad ansanm avèk li, men lè m dekouvri ke se cheve fèb porosite ke mwen genyen, ebyen mwen pa ka itilize pwodui ki twò lou. Mwen pa ka itilize sèvi ki twò lou paske lè w gen porosite fèb, se pwodui ki yon ti jan likid, yon ti jan dlo pou kapab penetre kitikil cheve a. Ok? Donk pou moun ki gen cheve porosite fòt yo, nou kapab itilize jan de pwodui di, jan de pwodui sa yo pou l kapab toujou idrate cheve nou. Se yon bon pwodui, lè mwen renmen itilize l anpil, guys. Ok? M ap itilize, men m p ap itilize l anpil menm jan pou l pa bouche kitikil yo, pou l anpeche cheve m byen nouri. Ok? So, shea butter, mete sa nan lis nou. African shea butter. Si w bezwen fè l likid, kòman w kapab fè l? Ou kapab mete l nan yon ti bòl, ou chofe l nan microwave, l ap vin tounen dlo. Men fòk ou melanje l ak yon bagay paske l ap tounen vin di ankò. Ok? Ou kapab pase l sou kò w tou osi. Ok? Ou kapab pase l sou po w, li fè po w byen swa, ok, li bon pou moun gen po sèch. And li bon pou cheve natirèl tou anpil. Oubyen si w pa vle chofe l nan microwave, ou kapab chofe yon ti dlo bouyi, ou mete l nan yon bòl, epi ou mete sa nan yon veso, ou mete l chita nan dlo bouyi an, epi l ap vin fonn, tankou se yon lwil. Men tankou m di w, melanje l avèk yon lòt bagay paske l ap tounen vin di ankò. E sa se beurre karite, ok, shea butter. E lòt bagay ou kapab itilize tou, se leave-in conditioner cream. Sa se yon tou, sa se pwodui mwen renmen itilize anpil ankò. M ap fè chanjman nan pwodui paske nou konnen m fenk dekouvri cheve m se porosite fèb. So mwen chanje pwodui yo, yo poko vini. Yo gen pou vini jodi a, se sa fè m pa montre nou nan videyo a. Men sa se pou moun ki gen cheve porosite fòt yo, ok? Sa se yon leave-in conditioner. Leave-in conditioner. Sa se yon sòt de krèm ke ou kapab kite l nan cheve w. Ok, ou kapab sèvi avèk li, li ede cheve w idrate. Ok? Li kite cheve w mouye, byen swa, yo p ap sèch. Yo p ap sèch. Sa se yon cream, repair cream. Si cheve w ti jan domaje tou, l ap itil ou anpil, paske l ap repare l. E sa se yon lòt krèm, coconut curling cream. Yo fèt avèk kokoye. Sa pa egzanp, si w ap trese cheve w ti très, si w ap trese cheve w ti très, ebyen, li kapab fè l woulèt. Lè w pase yon ti krèm sa ladan, lè w detrese yo, li fè yo curly, li fè yo woulèt, ok? Mezanpli. So, se pa sèlman pwodui sa ki genyen, sa se pa sèlman Cantu. M itilize l deja, li fè cheve m byen. Ok, aktyèlman la, se li menm ki nan cheve m, ok? Se li menm ki nan cheve m. Sèlman sa mwen pa t mete, men se sa yo ki nan cheve m. Ok? Donk, genyen Shea Moisture, genyen pwodui Shea Moisture. Ale nan shop natirèl yo, n ap wè yo chaje pwodui sa yo. Anpil cheve natirèl. E depi nou wè bagay la make leave-in conditioner pou cheve natirèl, li sulfate free, ok? Li silicone free, epi li genyen, oubyen li genyen, yo di nou leave-in conditioner or curling cream, nenpòt cream li ye a, n ap bezwen itilize l nan cheve nou. E lwil nou kapab itilize kounye la se lwil maskriti. Lwil maskriti, lwil oliv. Nou kapab itilize lwil sa yo tou, ok? Sa se yon lwil zanmann, men lwil k ap fè cheve nou pi byen, k ap ka kenbe cheve nou idrate, ok? Mouye, byen soup, ok? Se lwil maskriti, lwil oliv, jan de lwil epè sa yo, y ap fè cheve nou byen anpil. Y ap fè cheve nou byen anpil. E pou moun ki gen cheve porosite fòt yo, se sa n ap pale la, pa lave cheve nou avèk dlo cho. Pinga lave cheve nou avèk dlo cho. Lave cheve nou avèk dlo cool, dlo ki fre. Paske dlo cho a, pa bliye kitikil cheve a deja li gen anpil espas. Nou te bay tout detay sa yo nan live lan. Moun ki gen porosite fòt yo, e kitikil ki son pati nan cheve a, li laji anpil. Dlo cho an se ouvri l ap ouvri l plis. Sa vle di pwodui sa p ap rete nan cheve w lè w lave avèk dlo cho paske ou ouvri l plis. Dlo cho se pou moun ki tankou m yo ki gen porosite fèb. Men ou menm ki gen porosite fòt, avèk dlo cool, dlo ki fre pou lave cheve w pou pwodui yo kapab rete nan cheve w. Pa bliye. Ok? Pa bliye. E kisa nou t ap di ankò? Evite bagay cho nan cheve nou mezanmi. Bagay cho detwi cheve. Ok, li detwi cheve. Sitou moun ki gen porosite fòt yo. E blow dry, lè w ap met pase sechwa nan cheve w, peny fè. Bagay sa yo ap domaje cheve nou mezanmi. Pa itilize. Kite cheve nou sèch natirèlman pou kont li. Dakò? Pou kont li. Itilize, lè n ap mete, lè n ap lave cheve nou dabò, pou nou retire tout kras ki nan cheve nou, nou kapab itilize dlo vinèg avèk, vinèg avèk dlo. Epi nou lave tout cheve nou pou retire tout kras yo, tout pomad ki te nan tèt nou yo pou tèt nou kapab respire byen, pou tout po yo, tout pou scalp nou, pou tèt nou kapab byen pwòp, pou epi apre sa, pou nou ajoute deep conditioner. Deep conditioner mwen pa genyen youn sou mwen la. E n ap wè li make deep conditioner. Lè nou ale nan store yo, n ap wè deep treatment oubyen deep conditioning treatment. Sa se yon sòt de tretman ki bon pou tèt nou anpil. Lè w mete l nan cheve w, lè w fin lave cheve w avèk shampoo, e ou lave tèt ou avèk bon dlo vinèg, retire tout kras yo, lave tèt ou shampoo, epi ou mete tretman sa nan cheve w, ou kite l fè 30 minit a inè de tan anba yon kapichon, ebyen apre sa ou lave cheve w avèk dlo fre, dlo fre, ok. Se sa nou kapab di w. Koulye a la, si cheve w sèch, si cheve w sèch koulye a la, ou ta, kòman w kapab, ki metòd ou kapab itilize? Ou kapab itilize the LOC method. LOC. LOC, ki siyifi an anglè LOC, liquid, oil, ki siyifi lwil, epi C a, ki siyifi cream an anglè, krèm. Ok? Lwil, non, liquid, sa vle di ou kapab flite tèt ou avèk dlo, oubyen nenpòt bagay ki likid, nenpòt leave-in conditioner, nenpòt dlo bagay ki bon pou cheve ki likid, ebyen, ou kapab flite cheve w. Apre sa, ou pase yon ti lwil nan cheve w ankò. Apre sa, ou pase yon ti krèm nan cheve w, epi ou style cheve w nòmalman. Sa ap ede cheve w rete swa, byen mouye, idrate, ok? So, idrate, so l ap itil cheve w anpil. Cheve w chak 2, 3 jou, ou kapab pase ti lwil nan po tèt ou pou kapab grese scalp yo, pou kapab an sante. Kisa m te kapab di ankò? Mwen pa vle videyo an twò long. Pou plis rechèch, guys, nou t ap jwenn enfòmasyon sa yo sou Google. N ap jwenn yo sou YouTube osi, n ap jwenn yo sou Google. E tankou m te di w nan live la n ap jwenn tout detay sa yo. E ankò, nou prale nan, pou moun ki gen powòsite nòmal yo, ou pa gen okenn difikilte, ou pa gen okenn restriksyon. Moun ki gen powòsite nòmal yo, lè koloran fè cheve yo byen, lè moun ki mete koulè nan cheve yo, ebyen moun ki gen cheve nòmal yo, koulè fè cheve yo byen, pèmanant reyaji byen nan cheve yo, pwodui cheve yo reyaji byen nan cheve yo, nou pa gen anpil difikilte. Nou sèlman bezwen lave cheve nou, ok, lave cheve nou byen pou nou retire tout grès ki nan cheve nou. Epi, mete bon jan lwil, mete bon jan tretman nan cheve nou. Se tou, nou pa gen anpil difikilte. E nan live la, nou te deja diskite osi pou moun ki gen powòsite fòt yo. Ale nan live la, epi n ap kòmanse wè tout tretman ke nou kapab itilize pou moun ki gen powòsite fòt yo. Paske nou pa vle videyo an twò long, se sa k fè n ap kanpe la. Ok. Yon lòt bagay nou t ap di tou, paske gen moun ki gen yon melanj de powòsite, ki gen nòmal, ki gen fòt, ki genyen fèb. Ebyen moun sa yo, kisa yo rekòmande? Toujou koupe pwent cheve nou. Ok, pwent cheve sa li valab pou tout powòsite yo nèt. Kit ou te gen fèb, fòt, nòmal, ok, oubyen milti powòsite, w ap toujou, chak 3 mwa yo, depi w wè cheve w gen yon pakèt branch k ap pandje, pran yon sizo, koupe ti pwent yo. Paske sa kapab domaje cheve w, li kapab fè cheve w grandi lan. Toujou koupe ti pwent yo ki se trim. Koupe ti pwent yo, epi si cheve w domaje, al wè yon pwofesyonèl ki fè cheve. Al wè yon pwofesyonèl pou yo kapab mete bon jan tretman, pou yo kapab mete nou anba steam, bagay lè w fouye tèt ou anba an fòm sechwa, ebyen tretman ka byen penetre cheve nou, lè konsa cheve w ap pouse pi byen si ke ou pa konnen kòman pou w pran swen yo. Men an atandan, si cheve w pa domaje, ou kapab itilize konsèy nou yo, ok, kapab itilize konsèy nou yo pou kapab grandi cheve w pi long. Antouka guys, mèsi bokou Solène ap rete, tankou nou di w, n ap poste link lan, men lan videyo a n ap poste l koulye a, klike sou li pou kapab ale swiv live lan, pou kapab jwenn plis detay de ki pwodui pou itilize pou moun ki genyen cheve fèb yo ak kòman ou kapab fè tès pou dekouvri ki tip cheve ke w genyen. Mèsi a ou menm ki te pran tan pou te gade ti bout videyo sa. Pa bliye like videyo an, klike sou ti pous lan, pa bliye klike sou ti klòch lan, notifikasyon an, klike sou opsyon all lan tou pou kapab resevwa tout videyo ke nou gen pou nou poste lè nou live, paske nou chaje bèl enfòmasyon pou nou pote pou ou, nou chaje pwodui natirèl, mask, tretman ke n ap pote pou ou, lwil natirèl pou grandi cheve w bèl tankou nou, ok, byen bèl tankou nou. Donk, pa bliye guys, mèsi anpil ankò, bye bye.